Nou salye w o non de Jezi. Bonjour et bonsoir à tous et à toutes. Non pa mwen se Pastè C. Evidaman, mwen kontan pou m kapab retounen aswè a jisteman pou nou kapab pote yon bòn nouvèl e move nouvèl pou ou menm. An atandan, pran ti chèz ba w pou w kapab tande. E sa ke nou gen pou nou di w aswè a nan premyè pati nan nouvèl la, kote ke nou genyen pòt pawòl SPNH, yon gwoup polisye, ebyen ki reyini ansanm, yo vle depa mesye Elbé ki alatèt polis yo, ebyen sètènman yo akize l kòm yon mesye ki kòwonpi. Donk efektivman se sa ke nou pral tande koulye a. Mezanmi, se kounye a gen zen an Ayiti. Nou dwe kòmanse retire inifòm ki sou gang yo, moun ki enfiltre nou yo. Se sa nou menm nan SPNH n ap di. Vètin n ap mande pou n fè nan lapolis la fwa sa a, se pa vètin woule m de bò ki konn fèt deja a, kote yo vini, se menm moun yo ki vini, yo retire de twa grenn petèt kèk ajan, epi kèk moun ki pa nan baz yo, epi tout gwo aktivis politik, moun ki nan alyanse avèk gang, yo rete anndan enstitisyon. Fwa sa a nou mande yon komisyon dekspè, kominote entènasyonal la, e gen yon CPT, ki se Konsèy Prezidansyèl e Tranzisyon k vin la a, gouvènman k pral vin la a, yo dwe pran tout mezi sa yo prese prese pou epire lapolis la. Retire grenn ki pa bon yo, an n ap kòmanse pa revokasyon e mesye Elbé ki jete lawont sou lapolis la avèk ekip li. Gon bann direktè jeneral e alò direktè depatmantal ki patisipe nan kraze lapolis la, nan jete lawont sou lapolis la. Kote polisye mouri, chen manje yo, anpil fwa se yo menm, iresponsabilite, yo pa pote sekou a polisye an danje e anpil fwa tou genyen sa nou rele konivans avèk gang yo. Lajistis dwe pran responsablite l pou ke yo kapab rive jwenn tout moun sa yo ki patisipe nan trayi nasyon an, ki patisipe nan trayi lapolis la, pou yo ke yo arete yo pou konplisite avèk gang, pou mank a responsablite yo, pou paske yo pa t pote asistans a polisye oubyen popilasyon an ki an danje. Nou genyen answit anpil fanatik pitit Desalin, ebyen yo di konsa ke yo dwe pran, yo reklame Fritz Belizaire kòm premye minis, sinon ebyen konsèy la pral kraze. Ann tande, ann gade, men nou pral wè sa k ap pase. Se ou menm nou t ap chache. Jodi a nou delivre. Belizaire, oh Belizaire, oh Belizaire, se ou menm nou t ap chache. Jodi a. Ou pa vle pran Jovenel wap pran. Paske sa e Moïse li ye. Sa e pa lajan li gen li gen dèyèl, men li gen pèp la dèyèl. Seksyon kominal yo konnen l. Se chwa pèp la, chwa pèp la. Ou pa vle pran wap pran jan w vle, jan w vle. Belizaire pa premye minis, konsèy la ap kraze wi. Konsèy la ap kraze e nou di sistèm nan ap kontinye kraze. Sistèm nan deja kraze nèt. Michel Martelly avèk vòlè parèy li yo ki kenbe peyi an otaj, ki fè polisye nou yo pede mouri anndan peyi a. E nou di minis Belizaire se pitit geto a li ye, se pitit Solèy la li ye. E nou di nou menm, e nou vin la. Menm militan politik pitit Desalin, nou di nou pa nan jwe a moun. Paske jounen jodi a, nou wè se yon konsèy jwèt phtk k ap fèt, woule m de bò, kenbe phtk an vi, ke nou menm, nou di jounen jodi a nou vin la, premye minis Belizaire, nou wè yo pa vle nonmen l kòm premye minis lan, jodi a se sa k fè nou tout, nou pran pye nou, nou vin la pou nou di konsèy la, si yo pa vle nou kraze konsèy sa, pito mete premye minis lan alalèt pou nou menm, paske nou menm, se nou ki t ap pran gaz nan lari a, paske pa t gen okenn moun ki te pran gaz, paske nou menm, nou te sot Okap, e nou se ki sot Okap, nou vin batay nan kapital la. Lè nou vini, nou mete pye n atè. Moïse Jean Charles manke mouri, yo tire m, yo tire l dèyè l, yo ba l gaz, jounen jodi a nou menm, nou sèmante 77 fwa 7 fwa, depi ke yo pa bay Belizaire, konsèy la ap kraze jounen jodi a. Bagay ou di la, konsèy la ap kraze wi. Oh, oh, se nou ki di sa wi. Se nou mèt ki di sa. Nou ka kraze. E nou gen mwayen pou nou kraze. E nou gen mwayen pou nou kraze. E nou mete l. E nou ka kraze. Se sou benediksyon nou la. Nou ka mete, nou ka retire. Se sou kouraj nou ye, wi. Nou ka remete l, nou ka retire l. Moun sa pa anyen. Yo pa anyen. Yo pa anyen. Se la sou do nou yo la. Aprè jodi a, nou menm, jodi a nou deplase la, nou vin la pou Belize, Fritz Belize, pou premye minis, jodi a n ap tann rezilta. Apa w tande moun k ap pale bullshit la, sa e rans. Bagay lajan, bagay lajan sa pa pase. Bagay lajan sa pa pase. PHTK pa pase. Paske nou menm, sa se pèp la ki pran desizyon. Nou wè ke nou ka pran Garry Conille ansanm avèk Alexis Fils-Aimé. Sa ki Alexis Fils-Aimé a? Sa ki li ye? Sa ki li ye? Sa ki li ye? Kote boujwa sa yo? Non, sa se pèp la. Sa se pèp la ki pran desizyon nan men. Se pa Garry Conille. Nou genyen Fritz Belizaire kòm PM, premye minis, ke nou menm, se li n ap tann jounen jodi a. Gade, mwen, m ap di, moun mwen konnen yo, Louis Jean Achille, pran men w. Vetilè, pran men w. Lòt pran men w, m pa konnen ke sa e sa. Nan devan Villa d'accueil se paske nou vin sipòte chwa pèp la. Jodi a nou konnen ke aksyon PM Belizaire pale pou li deja. Ann gade pou nou wè. An 2006 rive 2008, Fritz Belizaire te minis spò sou Preval. Se li menm jodi a ki bay Dumornay jodi a youn nan pi gwo sta peyi Dayiti rekonèt jodi a. Si pat gen Ranch Kwadèboukè sou Belizaire, pa tap gen Dumornay jodi a. E si jodi a ou wè Fritz Belizaire premye minis, sa kap fèt jodi a nan ensekirite a pap genyen l ankò. Paske nou pral retire zam nan men ti mesye yo pou n mete yo nan lari a pou yo jwe foutbòl, pou y al lekòl. Paske jodi a se paske pa genyen sa Belizaire te konn fè oparavan yo. Paske jodi a, de 2006, 2008, tout moun te wè nan lari a se foutbòl pou n ap jwe. Tout timoun al nan lari a ap jwe foutbòl. Se akoz de Fritz Belizaire ki te bay jodi a atraksyon nan tout peyi a pou timoun jwe foutbòl, pa gen zam nan men yo. Jodi a, nou mande Fritz Belizaire kòm PM pou kesyon ensekirite a kaba. Se avèk Fritz Belizaire ensekirite a ap kaba. Òganizasyon de baz yo gen yon sèl randevou ansanm avèk yo. Se pou l'une des raisons ki fè jounen jodi a la, nou vin kanpe devan primati lan pou nou di konseye 9 manm yo, pou non yo ekri dans l'histoire. Sa vle di kisa? Pou yo fè prèv dèske se Ayisyen yo ye. Se nou menm òganizasyon de baz yo ki te nan lari. Se nou menm ki t ap pran gaz lakrimojèn. Se nou menm lapolis t ap bay bal reyèl. Ebyen jounen jodi a la ki fè ke Ariel vin kite peyi a. Ariel DDN, jounen jodi a la nou ki fè konsèy sa a li vin fòme la. Nou tande yon pakèt bann dilatwa k ap fèt sesi sela bagay. Men nou menm òganizasyon de baz yo, bagay sa yo pa konsène nou. Nou pa konnen ke te Garry Conille. An atandan, kote ke, ebyen, nou remèsye davwa ke ou toujou, an fèt, pataje videyo a e envite yon zanmi jisteman pou kapab e abòne. Nou remèsye d'une fason spesyal. Mwen di mèsi avèk YouTube. Mwen di mèsi ansanm avèk Facebook. Nou te a 36 000, a, nou prèske a 37 wi la. Donk, efektivman, m kwè ke avan jen an rive la, m kwè ke definitivman, menm ke nou pa gen anpil tan wi, m kwè ke nou pral gentan rive a 37 000 la. Nou nan chemen an, nou nan wout la. Paske m te mande, sa se kado fèt mwen ke n ap ban mwen. Donk, gon lòt kado ankò m gen pou m mande w, m poko mande w li. Mentnan, sa ki enpòtan, se ke mwen menm ansanm avè w, ebyen, sa nou wè k ap pase nan peyi Dayiti, se reyèl la. Donk, yon sèl bagay, tout moun ki konn priye, priye pou peyi Dayiti. E answit, nou genyen yon lòt nouvèl ke nou pral devlope pou menm, nou gen son e nou gen videyo. Ebyen, yon fanmi, yon fanmi, ebyen, k ap pwoteste pou kapab mande liberasyon yon pastè. Yon pastè, ebyen, lapolis arete akoz ke yo akize l sètènman de yon kidnaping. Chè byeneme, Ayiti rive nan yon pant kounye la, kote ke ou pa ka fè pèsonn konfyans, ou pa kapab, kèlkeswa moun nan, ou pa kapab fè l konfyans. Men kisa m vle di pa la? Èske se de pastè a ke m ap pale? Non, se pa sa m vle di. Sa ke m vle di, pa egzanp, chak moun ap akize yon lòt pou kapab sal, ebyen, non ni, jisteman pou yo menm, yo kapab vin klè oubyen vin pwòp. Donk, yon pastè, lòske w fè analiz, kounye a m pral bay pèp la fè analiz pa l, yon pastè ki gen lekòl, ki ap ansenye, yon pastè definitivman kote ke li gen legliz e li gen anfèt lekòl pwofesyonèl k ap ede moun, daprè ou menm, èske sa se yon verite? Ebyen yo arete l pou kidnaping. Si pastè a te bezwen kidnape moun, valè moun ki nan legliz la, konbyen moun ke l kidnape deja e konbyen moun ke anfèt li gen an kote ke li anfèt mete moun yo. Donk sa vle di ke pèp ayisyen kapab jije byen ke anpil nan nou menm pafwa akoz de peyi an ki pa jere byen, ebyen yo vin mete anfèt yon sistèm nan nou menm, yo vin mete yon seri de eleman anndan sèvo nou, ebyen pou nou pa kapab reyalize sa ki vrè a e sa ki verite a. Men m konnen ke tout vrè ayisyen an oubyen ayisyen ki konnen ebyen ki anfèt gen analiz e ki gen bon konprann nan, gen kèk bagay yo p ap pran. Antouka, mwen p ap sètènman e mwen p ap e ankouraje ni pou m di pastè a pa fè l, men de tout lè fason m ta renmen ke w pote yon jijman a sa. Donk, yon pastè ki gen lekòl, yon anseyan, yon pastè ki gen legliz, ki gen fidèl ladan l, le pli souvan, pa egzanp, si w te tande yon lòt vèsyon, omwen, pa egzanp, gen pastè, pa egzanp, y ap pale de yo menm, yo p ap pale de nenpòt pastè. Y ap pale de yon pastè ki genyen non, yon pastè kote ke byen pastè sa li posede, ebyen se de li menm ke yo pral pale. Men ou menm ou kapab fè jijman sa yo tou, paske se sou, kòman dirèj, yo konn di, yo konn di pwovèb la, yo di se sou pye mango mi ke yo voye wòch. Donk, efektivman, m ka reyalize l e konprann li trè sèten. E anfèt, ebyen, gen koze la e gen anpil pou nou kapab reflechi. Peyi a aktyèlman, li pa genyen sa yo rele lajistis, li pa genyen gouvènman, li pa genyen pèsonn. Donk, tout moun fè sa yo vle. Donk, e se bandi k ap dirije peyi an. E answit, w ap jwenn abi sou abi ke y ap fè moun. Donk, il fo ke pèp ayisyen mete yon fason pou yo rele anmwe. Mwen mande avèk pèp Okay la pou ke yo menm pèsonèlman, yo kapab pran lari definitivman pou kapab jere sitiyasyon sa avèk pastè a, paske m rete kwè ke, bagay yo pa dwat jan l ye a. Ke Bondye kapab beni w, ebyen an nou tande egzakteman de sa k ap pase a. Pou akizasyon. Mwen pa pa Mwen pa pap non Jezi oh Mwen pa pap non Jezi Mwen pa pap non Jezi Mwen pa pap non Mwen pa pap Se li ki tout mwen wi Senyè Papa m konnen se ou menm ki oh Jezi Mwen pa pap Senyè Mwen pa pap wi Bondye Mwen pa pap wi Mwen pa pap Senyè Depi samdi yo pran papa Depi samdi yo pran papa m pa manje. Papa m se tout mwen menm. Manman m son moun malad wi. Papa m, papa m se tout mwen wi. Kòman papa w rele? Pastè Senfò. Pastè Kenòk Senfò. Oh, mèsi papa. Ok, men kisa yo akize l? Yo di li leve moun, li kidnape moun, m pa konn papa m nan bagay sa yo non mwen menm. Moun yo di li anlve a, kòman moun nan rele? M pa konn li rete tou prè lakay la, m pa konn. Ou pa konn non moun nan? Ok, pa gen nan nou ki konn non moun yo di e pastè Kenòk leve a? M pa konn non yo pran papa m, yo pran l m pa menm te wè l. Yo pran l y al avè l. Depi kilè yo pran l? Depi samdi maten. Li sot rache manje Men kounya l devan komisè? Wi. Ok, kisa n ap mande? Jistis! Liberasyon! Jistis! Liberasyon! Jistis! Liberasyon n ap mande! N ap mande jistis liberasyon pou pastè a! Jistis liberasyon! E sa n bezwen jistis liberasyon pou pastè Abel! Jistis liberasyon n bezwen! Anmwe nou pa kapab ankò! Nou pa ka sipòte ankò! Men papa l men ti visaj. Li malad. Pastè Kenòk Senfò, li nan lokalite. Yo arete l pou sa l pa konnen depi samdi maten. Timoun yo pa manje, y ap malad nan men m. Mwen m se yon maladi pou kò m, m ansent. M ap dòmi nan kay ak 5 timoun pou kò m, m pa gen pèsòn. Se pastè a ki tout mwen. Se li menm lè l fini dèfwa sot travay pou fè manje ak timoun yo, dèfwa e li k lave m, m pa gen pèsòn. Timoun yo pa vle manje, y ap vin bay papa yo. Yèswa youn ap rele. Jezi ban m papa m. Y ap fè kri, yo pa vle rete anndan kay, y ap rele, y ap kriye pa gen papa. M oblije mennen yo la pou ban m sekou. Liberasyon pou pastè a. Mari m li ye, mari m. Mari m. Évangélique de la Paix de Fontany. Li direktè lekòl Fontany. Li se li prezidan. Li prezidan lig dè pastè 25 pastè. Li prezidan lig dè pastè. Li direktè lekòl. Li pwofesè lekòl. Li tout. Li e li ki. E kisa yo repwoche l menm egzakteman? Ebyen, yo akize l, di l anlve moun men l pa konnen. Yo di konsa, frè mwen di konsa, m pran bandi met lakay mwen, m pa konn bagay konsa non. M pran bandi met lakay mwen non. M pa konn bagay sa yo, m pa konnen yo non, m pa konnen yo. M pa konnen yo, Jezi konnen yo. Nou pa konnen pastè a se byen l fè mennen. Men tout fidèl pastè a la, men yo nan machin nan, men yo la, yo vini, yo vin bay solidarite. Yo konnen pastè a pa nan jèn sa non. E kiyès ki arete l? Ras Lèje Pwospè, Ras Lèje Pwospè ki arete l, Ras Lèje Pwospè, e Kenshin Pwospè, Kenshin Pwospè, Jean Pwospè, se yo menm, Bibi Pwospè, Bibi. Alò, enfòmasyon fè kwè ke se ta yon moun ke li ta anlve, donk. Non, nou pa konn bagay konsa. Nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa konnen moun yo anlve a. Se tande m tande sa, nou pa konnen. Alò, yo pale de yon dosye tè.